Mwen la Rachel desann tande, bò lakay mwen. E sèl bò lakay mwen wè bagay sa. Wi, la Rachel desann. La Rachel desann, yon mirak. Wè jan yon dlo sòti anba tè a, li pete sous la, moute sa ke di, Kafou di w li pa bezwen dife, e lapè nou bezwen, e dlo nou bezwen, nou etèn tout dife nèt. Men, wè, wè jan dlo ap monte nan syèl la. Ou wè kot dlo a ap sòti? Men ni, kounye a sa ap fèt la nan Kafou la. Zòn yo t ap fè moun kouri anba bal la. Men ni, wè, ou wè dlo a? Ou wè kote l sòti? Ou wè jan l ap monte nan syèl la? Ou wè? Ou wè? Pou nou respekte gen Bondye, nou menm e lapè yo bezwen, nou wè? Ou wè, swiv byen pou wè. Ou wè? Ou wè? Bonjou, bonswa fanatik mwen yo kòman nou ye men madam Rachel pote yon lòt videyo pou nou la sa se menm videyo kote m te moutre nou petwòl la sa se kafou nou tande yap tire tire moun ap tiye moun ebyen gen de lè lè pou Bondye fè travay li tou lap moutre nou li menm men kòman l fè pal la Annik rete konsa l pa di moun kilè l pa di w ki jou annik moutre w men sa kap fèt. Gade byen pou nou wè yon dlo ki sot anba tè a. Èske ou ta di se ponp k ap rale l? Non, kote yon ponp ka rale yon dlo ou voye l anlè konsa? Non. Sa se travay Granmèt la. Voye je nou pou nou wè jan dlo sa a ap fè aksyon l pou kont li. Èske se Bondye ki di fòk la, fòk tè peyi Dayiti wouze? Ou pa konnen. Èske ou pa konn ki zòn ou ye? Yon jou konsa nenpòt bagay ka eklate, pete, men n ap swete se pa mò k genyen. Se aprann pou nou aprann ki sa k Bondye a, ki sa k mirak Bondye a, ki sa k lanmè a, ki sa k dlo a, ki sa k solèy la, ki sa k lalin nan. Fò nou swiv tout bagay sa yo, fò nou respekte yo tou. Pa fè yon seri de bagay nou bliye si gen Bondye. Paske nou tout ap aji, tout moun ou wè k ap aji, touye moun, kidnape moun, vyole moun, pata moun, rache moun, boule moun, tout bagay sa yo ladann. Pa jamè bliye si gen yon Bondye ki ka fè tout afè l li menm jan pou l fè l la. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Gade l, pataje l, abòne avèk chanèl Madam Rachel la. Mèsi bokou. Babay, a la pwochèn.